Si nèg sa yo wè m la, sa m ap fè, sa m ap fè? Bondye, lavi m nan men w, papa. M konnen w kòmanse ansanm avè m, so w pap kite m. Mesye! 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 Ki mòd frè sa a? M pa konprann. Bonswa manman. Kòman w ye cheri doudou? M kontan wè w manman. Ou te sonje wi? Mwen menm tou wi. Anben antre manman cheri. Ok. Wouyy anfen lakay mwen. Kòman w ye? Ou te manke m wi. Vrèman nou te manke m. Mèt kite l chita. Kòman nou ye? Chita frè m la chita sou. Talè paske pa gen chèz? Leve, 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 bat balon chèz. Pa ka mache man. Se pwoblèm sa m gen ansanm avè w la kanpe, leve, leve. Pa fè m parèt la, pa fè m pale, al pran chèz pou chita. Waw. Bonswa demwazèl. Bonswa demwazèl. Bonswa mesye. Donk sa fè m plezi wi, so yon bèl demwazèl tankou w. Ou asèpte Jezi deja? Wi, e ou sa di sa? Men avan tou, konnen Bondye renmen w? Men si l pa t renmen m, kòman m t ap fè la? Avan tou, non an se pastè Madichon, donk m nan zòn nan, donk m wè yon si bèl kreyati tankou w. Pastè Madichon? Egzakteman. Èske ou asèpte Bondye nan lavi w deja? Bon m di w, tankou jan m ap gade w la, depi sou non ou pa ka ban m levanjil. Poukisa sa? Depi sou non m gentan wè w pa yon bon pastè vre. Donk kòm m deja di w mwen menm se pastè Madichon, èske w pa ta renmen vin devni pastorès la? Kòman? Èske w pa ta devni pastorès la? M pa konprann. Ki se madan pastè Madichon? Kòman sa? Talè, afè moun ou bezwen vòlè nan zòn nan oubyen levanjil w ap preche? Cheri, pandan ke m kontre avè w la, kè m chanje, lavi m transfòme. Èske w konn kiyès mwen ye? Mon amour cher, avan tou mwen renmen w. Ah ah! Gade eta nèg la k ap di l renmen. Ey, ban m di w, tankou nou menm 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 menm, talè, tèt ou ap pase nan tenten oubyen Bondye ap pase nan tenten? Mon amour, mwen renmen w. Pastè Madichon di w li renmen w. Manman m kontan wè w wi. Nou menm tou, nou te manke m wi. Kòman nou ye, sa nou regle? Ah nou la manman, nou la, n ap plede panse avè w depi jou lè w ap vini. Ou te manke nou anpil wi. M pa konprann non, m wè ti vizaj ou yon jan. M konnen manman, nou la, bon. Ou tankou yon moun ki gen yon gwo pwoblèm. Non, pwoblèm nan li rezoud wi manman, ou la ou vini, ou bò kote nou, kounya m panse ou ka oke. Ok. Wè ou menm jèn fi, m gen pwoblèm avè w wi. Bon, e pa sa. An palan de sa, an silans, an palan de sa, kot Princess? Ou wè sa w di a la? Èske w konprann sa w di a? Wi ou non? Talè, m ta renmen èske w fè yon ti reflechi pou wè si w konprann sa w di a. Wi, mwen konprann. Mwen pa fou. Ou plis ke yon moun ki fou. Ditou pa. Ou wè yon bib nan men w tande sa w ap vin di m. Ditou pa. Mwen renmen w cheri. Ou renmen m? W ap ban m chans lan. Kote Lancia? Bon, m te tèlman kontan wè w la, bon, M pa konprann kòman pou m ta di w kòman m kontan wè w jodi a. Se nòmal, se manman w mwen ye, m fè kèlke jou deyò, fò w ta kontan wè m. Men m mande w kot Nancy a? Kòman, ou pa di m kòman andeyò te ye man non manman? Bèl. Wi man, fò w pale nou kòman vwayaj lan te ye man. Bon, mwen poko parèt sou Nancy a, Nancy a, m konnen depi lontan e ti chouchou li te ye. M konnen w pa vle wè l wi. Men swa w pa vle wè l, se li w ap wè. Bon, pou byen di w, vwayaj la te byen pase, sa m t al regle a, tout bagay oke. E ou konn sa w di a? Mwen menm pastè ma di. Men vwayaj la te byen pase, tout bagay oke, men frape nan baryè a. Dora, pa tande baryè a ap frape? Ap vige fanm an l ap fè espè sa yo. Konsa l ye, depi lè w ale a konsa l ye, se soti detanzantan. Paske w pa konn wòl li pran w. Kòman w ye la gason m? Ou pa chita freo? Chita non, chita, chita, tann dat m pa wè w. Bon. Manmi, kòman vwayaj la te ye? Bon, ou konnen, tout bagay anfòm, sa m t al regle a, tout bagay byen pase. M byen kontan sa. An pasan, m ap tou di w kòdoleyans. Kòdoleyans pou kisa m te menm mouri? Sa k pase? Sa k pase, Calix? Calix pale! Ap manman, manman, sa k pase? Si gon bagay di m, sa k genyen? Manman Nancy a mouri, Nancy a mouri. M konnen depi lontan w pa t vle wè l, e sa w ta swete? Kòman sa, sa m ta swete? Ou pa kwè? Gad sa. Sa gen la w menm? Kòman sa m gen la? Manman, ebyen manman p ap janm konnen? Gad sa pou wè. Sa bagay sa di? M pa konprann. Bagay sa di. Kiyès, kiyès, talè ban m ankò. Bagay sa di ke Nancy a mouri. Oh non. Mwen menm pastè Madichon, w ap jwenn a zo grann ou. Jenòm, m pale w silvouplè. Sa w genyen mesye? M pale w silvouplè. Se yon pastè. Si m pa wè abit papa m pa avanse non paske m se yon nèg la m tèlman lari a pyeje sa ka nan men w la e tiye w vin tiye m. Non, non, kòman w ye jèn? Manman pa, manman pa gad bagay sa. Ou wè sa w fè ou menm, ou wè sa w fè men, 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 ou wè sa w fè. Pran ti dlo pou li Dora. Manman, manman. Non, m te oblije di l sa men m pa t. Manman, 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 pran ti, m di w pran ti dlo pou li ou menm pitit. Ou wè l, frè ou wè l mouri? Bon, li pa mouri sèl sa e sezi l sezi. Poukisa n pa t janm di l ke Nancy a mouri depi tan sa? M pa t ka ba l nouvèl la konsa freo. Manman, manman. Kot Nancy a? Wi, ti jèn, kòman ou ka konprann sa, m ap preche levanjil nan zòn nan, so, mwen rele yon demwazèl pou m bay levanjil, li ban m yon kalòt antanke pastè. Kòman ou ka konprann sa? Monchè, ou wè n ap viv nan yon moman la, pou granmesi w ka pèdi lavi w. Ou wè jan w ap gade m nan la? Ou konn sa k fè m pa regrèt dèske m kanpe la ansanm avè w, paske ou se yon pastè. Ou wè m twouve m nan yon sitiyasyon, nan moman m ap pale ansanm avè w lan la, kote m kanpe a la m ka mouri. Paske m son moun men, m pa gen GPS sou mwen men tankou m te genyen. Sa vle di pou sa k ap travèse lavi m. Ti jèn, m ta pito fon konplomi avè w, m depoze bib la. Kalòt sa m pran m pap ret avè l. Ou wè mwen menm, m pap retounen. So, m gon bagay ki travèse lavi m, se Bondye k mete m deyò. M pap konseye w pou w mete bib lan atè. De preferans pito pran jenou w, paske pa gen anyen Bondye pa ka fè. Paske frè m, avanyè si tout fwa m pa mouri, m pa ka konseye yon moun pou mete bib nan men w atè. Paske si m pa t sonje non Bondye, jodi a m pa t ap la zanmi m. Kot Dora, kot Dora, kot Dora, Manman, manman, oh mèsi Bondye. Manman cheri. Ou wè sa w fè? Ebyen m pa t ka pa ba l nouvèl la non Calix. E sa m rayi avè w la wi. Ann al mete manman kouche tande. Epi menm dechaje m pa t dechaje granmoun nan non. Valiz lan nan men l. Ann al mete manman anndan. Frè ede m, frè ede m. Frè ede m. Pa voye m lage m. Ann al mete manman anndan. Manman ann al kouche manman. Ann al repoze w manman. Manman. Ann al non manman cheri, ann al non. Ka pa di sa men. aksyon m fè a, koz Jezi pa la. Frè m, ou di yon bagay ki fò, ou nonmen non Jezi. Mwen oblije pran jenou m vrèman. Paske si se pa t Bondye, nou pa t ap gen lavi. Ok? Ou wè m p ap ka kanpe anpil ansanm avè w la non. Bon m vrèman konte pale ansanm avè w. Bon, se pou la premyè fwa nou pale, men m espere ke yon lòt fwa ankò, n ap gen plis tan pou nou dyaloge. Paske, ou wè se dènye tan m twouve ke lavi m pa long. Si ke w fè akò avè m, Pastè Madichon, vi w pa ka an je. Ebyen depi jodi a mwen m ap di w sa mwen m se Ashley. Se yon plezi pou m te rankontre w. Dakò frè m. Pran Jezi, kenbe la. Dakò. Dakò. Mon frè sa gen? Byen mesye. Monchè, se yon moun n ap chache menn. Yon patnè menn, yon jèn gason kòmsi tankou misye bay. Men misye menn, misye se yon jèn gason, nou pa byen pè non, se yon frè nou wi. Misye fè yon bagay lakay la, misye sòti nou pa janm wè l. Misye gen yon mayo wouj a kawo blan bagay konsa epi yon pantalon nwa tras wouj, yon tenis wouj nan pye l menn. Misye gen gwo cheve men li pa di li pa trese non men li gen gwo cheve menn. N ap chache misye men li pa 35 nou pa janm ka wè li. Ou pa remake l pou nou kòmsi pandan w ap pase. Avan tou mwen menm se pastè Madichon, se levanjil m ap bay nan zòn nan donk e gen plis moun ki pase la, donk valè moun ki pase m pa ka konn. Wi men m dekri moun nan ba ou, m di w men ki rad ki sou li, men ki tenis ki nan zago l. Donk se pa sa m vin fè, donk èske n gen Bondye nan lavi nou deja? Bon, pastè, ban m di w yon ti bagay. Mwen konnen Bondye egziste, pa vre? Egzakteman. Men pou lemoman, m p ap ka tande prèch ou a. Paske m gen yon dènye krim m ap fè la, fò m fin fè l anvan pou m pran levanjil. Pastè, nou pa gen tan. Kòm m wè nou prese, kòm m wè nou prese, sonje Jan 3 vèsè 16, ki di, Car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique. Kot Dora? Dora sa pa janm souse de moun Dora! Oh! Kisa pitit mwen te fè moun Bondye? Fè chèche yon bagay fè ti van pou manman m oh oh non tifi. Manmi kalme w, kalme w manmi. Kounya lè m antre kounya kiyès ki pral kole sou mwen kiyès ki pral jwe avè m. Manman cheri m la pou ou manman cheri. Man konsole w. Sa te gen pou l rive l rive ok. Pa pale konsa kisa w ap di konsa mon pitit. Epi bon èske l t ap fè l dyèd latè. Kisa w ap di konsa pitit. Li mouri li mouri menm si m tris tou men m tris tou. M tris tou. Men ou pa ka kite moun kòmsi m ta di w debousole konsa. Siye tèt ou la manman cheri. Pran ti apiye manman cheri. Depi kilè? Sa gen Depi kilè? Sa gen kèk jou man, sa gen kèk jou. Sa gen kèk jou? Epi se jodi a m ap konnen. Man nou pa t vle rele w paske nou konnen w nan lari, tèt ou te ka cho nan lari a. Pitit sa se pitit mwen l ye, pe enpòt sa m t ap fè m t ap kite l. Ebyen man ou t ap kite l se vre men nan moute machin, tèt ou ka tèlman te cho epi ou fè aksidan nan lari a nenpòt kisa te ka rive, nou pa ka fin pèdi Lendy a epi pou nou te pèdi w touswit ankò, kòman ou panse nou t ap kanpe? Kè m t ap tou bloke. Kote kò a? Manmi nan moman an se pa kò a ki posib. Mwen bezwen wè pitit mwen an. Mwen nou te aranje nou de tout sa deja man. Nou pa bezwen oblije pale de sa, n ap fè sa yon lòt lè man. Ou fatige. Kijan l mouri? Man ou fatige. Man, twòp kesyon. Ou fatige man. Repoze w de preferans, ok? Repoze w. Talè konsa n ap pale de sa man. Repoze w. Jis kalme w, mwen menm ak Calix, n ap pran swen w. Se vre Nancy te konte pou ou, men. M bezwen wè pitit mwen an. Manman, ah. Men sa w pitit mwen. Repoze w, manman, cheri. Manman cheri, repoze w. Ou wè sa w fè? Ou wè sa w fè? Kòman m wè sa m fè? Byen, m pa t janm konnen. Sa w pa t janm di manmi m sa? Paske m pa t vle pou ke l te gon bagay andeyò. Talè manman m fè tansyon. Man cheri. Man, man, jis kalme w paske nou pa bezwen yon ka de plis, ok? Menm sa gentan mouri, nou pa bezwen yon ka. Pa pale konsa, talè w fè manmi endispoze ankò menm. Li pa, li pa. Li prèske pa rekonèt ou kòm sè m. Dora pran ti Oh! Cheri. An, e sa w di? Ou prèske pa rekonèt. M konnen, m konnen, m konn sa, m konn se sa w t ap di. Bon, m p ap pran dlo al pran afè w. Ou wè, ou wè sa m ap di w la, man? Okipe manman, pa fè kòlè non, man. Dora! Kot Dora? Gade, lè w bezwen ti visye w pa ka wè l. Pot ti dlo pou manman m. Sa k pase? Sa k pase? M pa t di w m pa pral pran l? Men sa pot ti dlo pou manman w bwè. Gade w pa tèlman l ap e Francia e pa Dora manman cheri. Francia pa la manman cheri. Kot Dora sa l ap vin ak dlo a? Vin ak dlo a byen rapid pou mwen tifi. Si e pa t pou manman m m pa t ap vin avè l non frè. Dora poukisa tout diskisyon sa yo? Ou pa tande sa l di l regrèt li prèske pa konsidere m kòm sè l. Si l ta bezwen touye m, bon dlo glase l pot ban mwen. Oh man. Kot pran dlo a nan men nou menm? Ebyen pa gen dlo fre, gen dlo gen dlo ki pa glase. Sa tifi. M p ap kriye non. M p ap kriye. Alepòk m te inosan. Monchè kisa w di la? Men kounya se pou m mete fanm nan fanm nan pou m konn kòman pitit mwen an ye. M p ap bay vag non. M te leve yo san papa. Se mwen k manman, se mwen k papa. Bon m ap mete kran pou m konn kòman sa fè fèt. Mon cheri m avè w mon cheri. Men pou kounya e kalme w, repoze w. Kalme m lè m fin jwenn jistis pitit mwen an.